Bonjou, bonswa tout moun, byenvini nan jounal lan pou aprè midi sa. Jounal sa se yon jounal ki arive posib gras avèk patisipasyon tout ekip sal nouvèl lan. Nan mikwo pou prezante ou li se toujou mwen menm, zanmi w, sèvitè w Jean Daniel Jean François, epi sou tab kontwòl lan se Jean François Robens k ap pase retouch teknik yo. Byenvini nan jounal TikTok. Medam, mesye, pi gwo pwen k ap domine nan aktyalite a pou aprè midi a, yon gran atis ke tout moun rekonèt sou non sa ki se Roody Roodboy t ap bay tout enfòmasyon kijan Rutshelle Guillaume te konn ap twonpe l ak Trouble Boy e ki te tou pwofite fè mennaj Trouble Boy kenbe Trouble Boy andedan kay Rutshelle Guillaume. Medam, mesye, se tout pwen sa yo avèk kèk lòt ki gen pou fè esansyèl nan jounal lan pou aprè midi a. N ap di w pa vire bouton radyo a, n ap pran kout poz, n ap tounen apre poz la pou devlopman. Branche toulèjou soti lendi rive vandredi 6 è 7 è nan aswè sou Radyo Televizyon Waw 92.3 chèn 32, jounal TikTok. Rebonjou bonswa pou nou tout, ou menm ki ap swiv w ap swiv jounal TikTok. Byenvini nan devlopman jounal la. Jan nou te deja di w li a, yon gran atis ke tout moun rekonèt sou non sa ki se Roody Roodboy t ap bay tout enfòmasyon kijan Rutshelle Guillaume te konn ap twonpe l ak Trouble Boy e ki te tou pwofite fè mennaj Trouble Boy kenbe Trouble Boy nan andedan kay Rutshelle Guillaume. Medam, mesye, n ap envite w pou swiv avèk nou. Epi a 1 è di maten mennaj misye rele m, li di m kot Trouble Boy? M di aktyèlman Trouble Boy ou byen konn kote li ye? Li avèk Rutshelle lakay Rutshelle. Li di pwouve m sa. M mennen l kay Rutshelle. Ou gen ase kouray pou al nan kay la ankò? Of course! M al fè l wè misye, paske l pa vle kwè sa. Epi li wè misye do touni a boksè sou li, epi Rutshelle a ti bout pantalon l, 1 è di maten, misye lakay li, li frape pòt, Ruth sòti, Ruth konvenk tifi an ke malgre li fin wè Trouble Boy, li konvenk tifi an ke Trouble Boy pa anndan an. Donk malgre sa ou te gen aksè a kay la? M pa gen aksè a kay la, m pa antre nan kay la. M kanpe devan pòt la epi m voye tifi a al frape, al chache mennaj li anndan, li fin wè mennaj li. Li fin wè l nan fenèt la anndan, li tande vwa l k ap pale. So kounye a sa k te enpòtan pou mwen se fè l fè Trouble Boy sòti. Ke li pa janm rive fè, misye pase sou tout, sou kache, sou balkon, m ap fè tout moun wè l, tout vwazinaj leve tèlman tifi a pale fò, bri ap fèt, tout vwazinaj leve, tout moun gen kontwòl sa k ap fèt la. So sa fini la. Nan menm sware sa, Mèsi medam mesye pou atansyon avèk fidelite w dèske w t ap swiv jounal lan. Nan mikwo a pou te prezante w li se te mwen menm Jean Daniel Jean François. Sou tab kontwòl lan se te Jean François Roubens ki t ap asire touch teknik yo. Kanta mwen menm, n ap di babay, n ap kwaze demen pou yon lòt jounal. Bye tout moun, a demen Dye voulan.